Mache brize kè gason, mache fè blòdè koupe w pou w ka fè bòz. E n ap salye laprès, pale, ekrit e ak televize. E jodi a la, nou gon choz nou vin pale ki trè enpòtan nan menm dosye e D-Perfect e Blondine e Anthony Joe. E gon lòt e pèsonaj nou pral entegre ladann ki se Rutshelle. Ebyen, jodi a la, nou vin gade son konplo ke ki moute sou do Rutshelle Guillaume. Paske Rutshelle Guillaume aktyèlman la, gon albòm kap mennen, Rutshelle Guillaume gon albòm la kap vibe nan moman an la ki rele QQA. Sa vle di, albòm sa tèlman move, albòm sa gon mizik ki di w, Mala, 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 mala ankò. Sa vle di, se nan tout konplo sa, w ap wè Anthony Joe, li gen pwoblèm pèsonèl li ansanm avèk Rutshelle. Yo vini, y al mouton bòz, D-Perfect, Anthony Joe. Kounye a la menm, pou yo ka blo albòm Rutshelle la. Pou albòm Rutshelle la ka pa vann. E nou menm, e ki nan sendika a, nou gentan konn tout bagay. E Rutshelle Guillaume ekri nou, li eksplike nou dosye a byen. E m ap di w byen, Blondine Ferdinand, ou mèt bay malandren, m pa konnen jan yo di l la, bay likide dèyè w. Enben, albòm Rutshelle la, l ap vann. Mwen k di w mesye boule. Mwen, mwen pot albòm Rutshelle la sou do m la mwen menm. Hein, w al pran bòz, w al fè Anthony Joe netwaye w, w al bay Anthony Joe ap ba w tap nan dèyè silikòn ou an. Chak tap Anthony Joe ba ou nan mouda silikòn ou an, fò w ta di se yon mouda kamyonèt k ap frape, k ap rele Dèlma, Dèlma. Kounye a la, jodi a, ou dèyè blo albòm Rutshelle la, w ap fè bòz. Sa vle di pou popilasyon an ka bliye Rutshelle nan etchenmay la. N ap di nou menm, nan sendika a, se dèyè Rutshelle nou kanpe. Albòm nan. N ap di tout moun nèt, tout fanatik Mesye Boule, kouri al dèyè albòm Rutshelle la. Paske albòm Rutshelle la ap fè layin la. Hein! Rutshelle se talan l genyen, Rutshelle se pa bòz l ap fè. Ou menm avèk bounda silikòn ou an, ou genlè panse w ka blo Rutshelle. Ou pa konn anyen, ou pa konn chante. Avan w fè yon vye mizik la ap di bon, kot vokal ou genyen? Ou pa wè J-beat se konn ap travay avè w, ou wè sa J-beat fè? J-beat nik fin plip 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 epi l lage w. Epi ou menm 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 se mache kou ba nèg pou ka fè bòz pou blo albòm Rutshelle la. N ap di tout popilasyon an kouri dèyè Rutshelle. E Anthony Joe ou menm ou son ti visye ou son ti sousou. Dayè pou sa Rutshelle fè pou ou, ou pa t dwe fè sa. Dayè se Rutshelle ki mete w sou moun la. Se Rutshelle ki fè tout popilasyon ayisyèn nan konnen w. Hein! Son derespektan li ye. N ap di tout moun nèt al follow Rutshelle e achte albòm Rutshelle la ki rele Kiki a. Se yon albòm ki gen yon pakèt bann bèl mizik ladan l. E, e, Tchoukoumou, kote w soti a bounda silikòn, ou p ap ka bloke Rutshelle. Rutshelle se talan l genyen, e pa bòz l ap fè. E, e, Rutshelle se talan l genyen. E, tout moun konnen se machann krèm ou ye. E machann krèm ou ye, poukisa w pa fè yon bòz kote w ap pase krèm ou dekale po w pou venn ou parèt? Poukisa w pa fè yon bòz kote yo moutre w ou gen kansè? Ou gen kansè pou mouri, petèt fyèl ou a pete. Rutshelle se talan l gen, Rutshelle se chante l konn chante. Men ou pa konn anyen nan chante. Hein? Al, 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 al kote w konn ale a. Ou pa gen plas sa isi a. Ou konprann? Gon ti fransè k di, il faut mettre l'homme à la place qu'il faut. Sa a jodi a n ap pran l. Pa gen okenn moun k ap vin bòykote albòm Rutshelle la la. Rutshelle! Rutshelle Guillaume! Bon bagay! Epi, ou menm Blondine, se krèm ou konn vann. Al vann krèm! Al vann savon! Ou pa fout konn chante! Mache brize kè gason! Mache fè blòdè koupe w pou w ka fè bòz! Manny G, D-Perfect, e Yves, e daprè rechèch ke m fè, e sa m t al gade, Yves genlè l fè yon espedisyon nan mouda w menm, pou mache jan w ye la. Ou pa wè lè w ta Yves la ou pa t jan w te ye a? Se depi lè w fin kite Yves la, Yves fè maji nan mouda w. Ok, pwen ba. Original Brothers.